nèg sa mwen, m kòmanse santi m gen pwoblèm avè li. Li pa janm fè w fè jalouzi, ou pa janm tande fanm ap rele w pou y ap joure w. Enben misye genlè gon pwoblèm. Oh! Mwen m kòmanse fatige a bagay sa, paske mwen, m renmen lè m ap vole anlè pou m ap joure avèk fanm parèy mwen mwen menm. Oh oh! Lè l vini pou m pale ansanm avè l, pou m mande l èske l gon pwoblèm. Matant, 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 sa m tande w ap di la matant? Non e vre wi. An! Matant! Ou konn ki relasyon ou wè ki pa gen goumen ladan l? Ki pa gen jalouzi? Wi m konnen gen jalouzi men matant. Avèk yon nèg, nèg la, oh enben misye genlè malad m pa konnen. Matant, eta m wè tèt ou la ou vle tèt ou pi gaye toujou? Ou bezwen tonton m fè w fou nan lari a? Mwen m pa renmen l, m pa renmen l, m renmen pou m ap goumen tout jounen. An! Matant ou bezwen fè kè, ou byen fè tansyon, ou byen fè sik, ou byen fè labou, ou byen fè farin tou? M pa ladan l ti zo. Ah matant m pèdi matant mwen. An matant ou bezwen tonton m fè w fè jalouzi. M pa renmen l. Matant. M pa renmen l. Matant avan yè la matant. Bon m pa pale. Gon demwazèl ki mouri nan fè jalouzi wi. M pap mouri, m pap mouri. Li fè sik, li fè kè wi. Mesye dam, mesye dam sa nou gen n ap pale konsa. An non tonton, tonton non. Matant mwen kap, m tap fon ti pale a matant mwen. Bon cheri, cheri sa w gen? M pa gen anyen non, chita la, chita la. Ou mèt chita tonton, ou mèt chita. Mwen ap pale, poukisa n ap pale la, di m non sa k genyen. Non tonton, ou konnen, m wè tèt matant mwen gaye, m tande oo, ou pa fè manje. Ey Tizo! Ah ok matant. Bon l ap pale cheri, epi w ap di l pa pale. Wi. Ale. Pale Tizo. M tande ou pa fè manje pou li, ou sipoze aprann fè manje pou li. Oh, kouman m fè manje pou ou cheri? Wi, fò w lave pou li. Bon cheri, m pa gen tan cheri, m ap travay tout jounen. Kouman m pral fè gen tan m fè manje pou ou? Li di ankò, ou pa lave kilòt pou li, li gon pakèt bann ti fistibal. Tizo! Ah wi matant wi. Oh, cheri, kite Tizo pale. Tizo! Kite Tizo pale. Tizo pale. Cheri, kite Tizo pale. Matant nan. Ala e veso yo mwen, ala e veso yo mwen. Ale! Matant. Ale, m ap rele w talè. Ti fistibal ou genyen yo wi matant. Ale! Ok matant, ok. Oh, cheri, poukisa Tizo ap pale, ou pa kite l pale cheri? Men non, ou pase an. Sa pase. Ban m telefòn ou an non. Sa pou fè l cheri? On bagay m pral, on bagay m ap verifye. Men djam, verifye l. Pase telefòn mwen e telefòn ou li ye paske mwen menm ou gade telefòn ou pou wè. Wi, on nimewo m ap pran wi paske mwen m pa wè l sou telefòn pa m nan. Ou pa wè l sou pa w la cheri? Oh, e sa k pase enben? Ou gen lè efase l san w pa konnen? Genlè sa. Oh mezanmi men m wè w antre ou antre ou antre twò fon wi cheri pou dat sa. Oh enben fè rapid gade pou wè pase m panse ke pou dat sa te ka fini. Men li wi men li wi m pa konprann ou menm oh oh. Oh sak pase bon talè cheri m vini m jwenn Men pran telefòn ou la m pa jwenn anyen ki pou fè m fè jalouzi non. Cheri bon mwen sou M ale sou men li m ale sou Facebook m pa jwenn anyen m ale sou WhatsApp m pa jwenn anyen m ale sou tout rezo gen yo m pa jwenn anyen. Mwen menm m pa ka nan relasyon konsa mwen menm non fò fèm fè jalouzi mwen menm non fò fèm ap goumen tout jounen mwen menm non oh oh. Ou fache pou sa cheri? Mwen menm m renmen batay. Ah bon si w renmen goumen oh oh. Ja m pa gen pwoblèm m pral fè w fè jalouzi paske mwen menm ou konn se yon gason fidèl mwen ye m renmen madanm mwen sèlman paske m pa renmen gen de twa kat fanm. Mwen menm mwen renmen pou m ap fè zen nan lari pou m ap joure pou m ap oh oh. M pa renmen l, m pa renmen l, m pa renmen l. Ou ta renmen tout jounen pou m gen fanm k ap rale krache voye sou ou oubyen ou ta renmen tout jounen pou fanm ap gade w sou kote cheri? M pa renmen, m pa renmen l. Wi se sa m vle. Ah e sa w bezwen? M avèk yon gason li pa janm fè m fè jalouzi oh oh. Ebyen ok, m pral montre w yon aksyon. M pral montre w aksyon, m pral rele yon fanm la pou vin la aktyèlman. Bon, pandansetan anndan kay la, m pral rele yon fanm pou vin la. Tout fanm ap fè jalouzi pou mari yo, sèl mwen menm m pa janm ka fon ti jalouzi. Ok, dja cheri, cheri, pa fache, pa fache, vin chita. M pral rele yon fanm, men sèlman piga lè l vin la pou w nève, pou w fache. Paske m wè tèt ou gaye, m pa vle tèt ou pi gaye. M pral rele yon fanm. Alo cheri. Bonswa kòman w ye? Ou anfòm bby? Ban m di w, ou ka rive kote m lakay la silvouplè, mwen lakay la. W ap vini? Ebyen ok dakò bby m ap tann ou. M ap tann ou fè rapid wi. Dakò. Sèlman talè piga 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 w nève, piga lwa moute w. Bonswa kouzin. Bonswa kouz. Kòman nou ye menm? Nou anfòm wi. Nou byen? Nou byen, nou byen. Ah ok. Men ou menm kòman ou ye? Men m la. Men mwen wi. E kouzin ou an te rele a? Wi, se li menm mwen te rele a, cheri. Ah! Ou vle touye m nan kay la? M di w rale yon fanm epi e kouzin ou rele. M pa nan bagay sa mwen menm, m pa nan bagay sa pou m bat lòt, pou m bat lòt. E de chantè pale.